Jis yon mesaj m ap fè pase, kote ke deside k te mennen m nan staff la, menm ke sa m pral di a, sa ka fè anpil moun mal, m ap oblije kite staff la paske pou bò isi a m p ap ka rete, paske pa gen travay, bon, mwen konnen fòk m travay, paske de travay m te vini, bon, m pa kapab rete konsa epitou m gen yon pakèt pwoblèm tou, m p ap kapab rete, m ap oblije ale, m p ap ka ret bò isi non. Ou konnen m te rantre, Benito ki te mete m, m pa t ka jis lage mesaj la sou gwoup la, m pa t pase. Ou pa t pase di non sa? Mwen avan m fè kòmantè, m ta renmen yon lòt moun yo reyaji avan m pale mwen. Mezanmi, sa yon kout pik. Bon, finalman, m reponn avan. Vrèman vre, nou tout ki la, nou vin la e yon lavimyè nou vin chèche. Alò, Yòldine te gentan di m sa e pèsonèlman, e m te pale ansanm avèk Yòldine, ou konprann. E petèt li te vin eseye konprann mwen, aprè li vin tou ka ide, e li wè lesansyèl la, fòk li oblije kite vil la, ou konprann, paske mwen te fè, se vre nou tout ap travay, m panse se sèl Yòldine ki p ap travay. Alò, mwen menm, m fè tout demach pou li, pou l te kapab travay anndan, men e sa k vin pase kounye a nan moman se frimez a pran moun, men fòk moun nan kapab fè yon maksimòm efò pou l pran. Alò m te eseye pale avèk Yòldine, paske Yòldine te kite lòt vil lan petèt se pou travay, e ou vin isit la vrèman, e se pou travay men ou poko jwenn. Alò, e souvan dèfwa moun yo konn ap kouri kite vil pou tcheke travay, epi se menm bagay la, ou konprann. Alò, Frimeza li menm nou rive nan yon moman alò petèt nou pral pran mwa desanm, petèt ka gen yon lòt kout kle k fèt. Alò mwen menm konsèy mwen te ka bay Yòldine, li te ka, menm ke ou gentan fè staff la konnen ke ou gen pou kite, men ou te ka fè yon ti tade, pran peryòd pou desanm nan, avan desanm nan, novanm yo pou wè. Paske y ap bezwen moun, e m panse pral gen plis pwodui pou yo bay, e nan peryòd sa yo m panse yo kapab bezwen moun, kèk grenn Ayisyen tou oubyen Ayisyèn, ou ka tou pase ladan l, e m te di Yòldine nan moman sa a, e li te ka fè yon ti pase lèrezantan nan frimez sa, paske imajine w, se pa vag ki pa genyen, dèfwa, yo mande fòk moun nan kapab, e ou mèt te al avèk plizyè moun, si m pral avèk frè Romain chak jou, se frè Romain yo wè k ap vin pale pou mwen, souvan yo pa pran w, paske kisa yo bezwen, yo pa pral mande w kòman fanmi w ye non. Sèlman yo bezwen kominike avèk ou paske m wè gen moun ki pi mal ke Yòldine, Yòldine yo pran nan travay la. Paske m wè kot Yòldine fè ti efò li gen kèk bagay li konnen, gen moun ki pi mal, ou konprann? Gon lòt bagay yo fè ankò, yo pa kite moun chita menm kote avè w fè egzamen, yo fè w fè egzamen pou kont ou. Kounye a konsa yo fè l? Non, kounye a yo pa, yo te konn dakò kòmsi menm moun ki ba w fèy la konn ede w, yo pa dakò kounye a li pou fè l. Nan meza, se konsa yo te fè m. Yo te mete moun nan ke fin ba nou fèy la, yo fè moun nan sòti. Linèt pa konn vini m touye w. Pase, non, mwen menm tou m pa konn vini m touye w. Non, wè tankou bay egzamen an, wè bay egzamen an, ou moun pa bezwen, li pa anyen. Ou konn pa konn, ou konn pa ranpli l, epi menm moun ki ba w fèy la, epi li pran l ankò, li ranpli l pou ou. Non, yo pa janm pa fè l, y ap fè l. Alò, se te mwen te pèdi bag la konsa. Se pandan maladi a, y ap, y ap, e. Gon lòt bagay ankò tou m vle fè pase nan gwoup la ankò. Ok. Yo gen pou touye nou nèt wi. Non, se pa touye non. On mesaj mwen achiv voye ban m la Tide. On pakèt bagay. Talè eskize wi. Pa di m detounen de sa w ap di an non. Èske sa w ap di an li konsène de koup lan? Ah, ok, ok, ok. M ap eseye fè nou tande mesaj la epi. L ap jere wòl li. Nou ka eseye tande, nou ka eseye konprann tou. Wi, talè m ta pral konn di w m retounen nan lari a. Ou konn sa k fè m pa voye kou sou ou? Yon sèl bagay paske m nan lari. Gade, Y enfiniman, enfiniman. Paske m te kite w al antre nan feyton sa. Nan ti linèt ap mache di yo pakèt bagay, lè l vle li ka manyen w nenpòt kote. Gade, wè m ap tounen w vini. M ap rache tout dan nan bouch ou nèt. Non, pa presyon. Non, pa, m pa, m pa, m pa. Talè, gen mesaj. Talè, wi, nou ta fè m mal. La nou pa tande, yo ka delivre kounye a. M pa t janm panse se te ou monchè, o o. Poukisa w fè sa? Kòm. m pa di sa m ap di a. Pito m kite w vini. Ou fè m nève monchè. Oh. Li bay li. Sa pou fè Ti Nene te pral klarifye sa mesye. Kòman Men sa k pase? Kisa Tcheni di? Kisa Tcheni di? Talè, repase mesaj la mwen pase m. Premye mesaj la m pa tande. Sa Tcheni di a man? Ti Nene di l ka manyen l jan l vle nenpòt. Manyen. Kite yo repase premye mesaj la m poko tande. M retounen nan lari a. Ou konn sa k fè m pa voye kou sou ou? Konsa la paske mwen gade m egrèt enfiniman enfiniman paske m te kite w al antre nan feyton sa. Nan ti linèt ap mache di yon pakèt bagay lè vle ka manyen w nenpòt kote. Gade lè mwen map tounen w vini. Map rache tout dan nan bouch ou nèt e aswè ap fini. Yo men kòman ta rive Ou konnen nèg ya komik. Se jan l di l ap rache tout dan nan nèt la ki fè m ki fè m kontinye. E pa bagay m ta dwe ri non. Men pa ba yon nèg kare non men. E pa kòman m e non. E ban m di w e nou pa ka di e blag non. Tande tande. Si l aksepte madanm li antre nan staff lan, li menm li pa vini. E pa tout gason. W ap wè gen gason nan vil la la yo gen madanm yo kapab, yo pa aksepte madanm yo vini. Ok, men ban m di w fi an, se te pou pawòl ou. Ou wè lè yon moun madanm ou, Ou fèk sou yon mesye wap pase wap pale moun a sou pèk. Mwen menm m pa tole, m pa foure bouch mwen nan relasyon non, men e pa tout bagay m dakò moun di non guys. Eskize m. Alò, e, aprè mesaj la, bann bay, youn pa youn. E, bann bay yo di n bay yon ide de mesaj lan tande an. Petèt li menm li kapab fè nou konprann plis avan ke nou menm nou ka bay ide pa nou. Non men li te gentan ap di m sa, li te gentan ap pale de sa, l di mesye yo ap fè blag, Olmick yo ap fè blag, li di ti linèt lè m nan feyton an, li manyen m lè l vle, bagay sa yo. M pa t pran sa o serye, m di, m panse se sou blag li ye, se pandan l ap vini la epi Jan m wè l m di w mèt tounen. Ah kòmsi lè nap fè fim lè nap jwe. Non. Non li pa Kòmsi lè Tinèt pa jwe Tinèt pa jwe avèk sèn avèl. Non men sa. Se tou li tou wè Mika ap fè blag yo di ti linèt ka manyen lèl vle epi sak pwoblèm nan ou pa tande sa di. Eh Ah pwoblèm nan pa Tchwin ki di. Ou konnen sa konsène koup lan? M konprann. Wi sa ki sa. Si yon moun vin tande. Tande. E sitou ou konnen Son moun nan gwoup lan ki di l. Banm di w. Tande. Alò jan m presanti Yoldine di bagay la tande. Jan Yoldine di a, mari l di ke Tinèt ap, mesye yo ap, Yolmika ap mache di. Li pa di Olmik non. Non. Li di Ti Linèt non e Olmik ki di. Men nan moman la, nan moman la. Ti Linèt di. Nan moman la, Yoldine, Yoldine non men. Yoldine fè w santi ke Olmik te konn fè blag. Te konn fè blag sou sa avè l. Tinèt ka manyen Yoldine. Alò mwen menm, mwen menm, ou konn nan fason ke m konprann li nan, mwen menm pèsonèlman, alò petèt e. Jwèt m konn toujou fè la, e frè Bebeto konn di Doubens, e frè Williamson ap bat ou wi pou fanm li an, e se nan fason sa m panse Olmick li menm li kapab, pa rapò avèk amitye li menm avèk Yoldine nou alèz, petèt m panse l ka di a, ou jwe nan feyton an ti linèt ou ka manyen Yoldine jan w vle, alò li ka pa pran egzanp la sou Mawoz oubyen kouzin. Li ka pa di ti linèt a ou ka manyen kouzin jan w vle wi men li ka pran egzanp lan sou Yoldine pa rapò ke amitye la avèk Yoldine mwen se konsa m panse l alò m pa panse tankou yon fason tankou alò si m te nan plas Ashley petèt m te ka plis eseye chèche konnen plis pou ki rezon sa pou ki rezon paske mwen m pa kwè tankou E, tande, bon, banm poze w kesyon wi. Banm poze Tinèt yon kesyon. Èske sa janm rive w, nan moman ou konn ap fè blag avèk Yoldine la, epi w al pale sa avèk yon lòt moun? Jamè. Kòman lòt moun konn fè blag avè w? Paske ou pa konn jwe a Yoldine? Non. Blag m konn fè a Yoldine la, se pandan ke nou te al sou plas la. Tankou, men poukisa m poze w kesyon an? Wi. Si yon moun pa konnen m konn fè yon bagay, hein. Tankou si yon moun pa konn wè m konn fè yon bagay, li pa ka nèk rete li fè yon blag sou mwen avè m konsa. Nou pa dakò avèk sa m di a non? M konn fè blag avèk Odile devan patnè a. Devan mari l? Wi, m konn ap fè blag avè l. Men mari l pa konn fache? Non, men bon misye konn, misye alèz avè m, l ap fè blag avè m. Wi, misye alèz ak tout moun. Mwen menm li te di m sa, m pa t panse tankou, m pa t pran sa pou valè. Kilè, aprè m kanpe devan an, n ap fè blag ak misye. Depi machin poul la vin dèyè, m di. M di poul, m di konnen poul la piyay, men machin nan vin dèyè frè, degaje w ale. M toujou ap fè blag sa, m pa gen anyen a nèg la non. Epi fò m fè w konprann yon bagay tou. Ou wè tankou gen kèk bagay k ap pase tankou, se vre n ap travay an staff, gen bagay ki pase apati de, lwen de staff la, E moun nan ka panse tankou pliske n ap travay de staff, kouzin di yon bagay pèsonèlman lakay li pliske li nan staff avè m pou moun nan panse se nan staff. Alò fòk nou admèt ak sa wi. Paske m pa vle tankou, wè a chak fwa tankou, non, e m pa pran egzanp de sa mesaj ki voye a non, men m fè frè Romain konprann kèk bagay, m fè nou konprann kèk bagay paske pliske n ap travay de staff, m ka fè yon reyaksyon ki mal, apa ki fè, ki pa fè rapò avèk staff la, men sa pa vle di se ki pote l nan staff la, ki di wi se nan staff yo pale l. Paske, imajine w, nenpòt bagay ki fèt tankou Medjane la, de mesye yo, w ap wè tankou swa moun nan di wi, e nan staff la, e pliske n ap travay nan staff, li konnen Obed nan staff, m nan staff, lòt nan staff, li di wi, se nan staff la ki fè tèl reyaksyon. Alò, bagay ki fèt deyò Carimi ap jije deyò Carimi. Sa k fèt nan anndan Carimi ap jije anndan Carimi. Alò m vle frè Romain antanke yon ou se youn nan gran tèt nan staff la fòk ou mete lespri w dispoze lè yon bagay pase nan staff la e n ap jije l an staff la. Paske sa k pase a la petèt li ka rive se yon reyalite wi. E Ti Linèt tou m konn wè mwen menm. Malgre m pa stab lakay mwen men m konn wè tankou li menm Ashley tout moun sa yo konn ap bay blag. Alò petèt jan wè yo di m di li pat panse se yon bagay ki te grav li te men Ashley te gentan di l sa men li menm tou petèt ou pa konn kòman tout nèg pa menm ou konprann. Alò byen petèt sa ka pase lakay la devan lakay la ti nèg di a Ashley li ka manyen Yoldine oubyen Olmik tou. Epi aprè li menm li vin panse piske Ti Linèt ap travay nan staff la e Yoldine nan staff la. M ap lave li te di m konsa, e pa mesye ap bay blag deyò alò al nan. M ap di Didine tèt la cho. Kounya misye konn la, m konn ap di poul ap bon tan la, m konn ap fè blag ak misye men m pako janm wè Yoldine pou m ap fè yo e pa m. Non, m pa di sa paske pandan sa pale a non, m di w se yon jèn timoun li ye fò w evite bagay sa yo. Depi w wè moun nan gen fwaye l, Ou ka salye moun nan, moun nan ba w respè w, w ap ba l respè l men gen de jwèt ou pa favè l, gen de blag ou pa favè l paske li gentan gen yon fwaye l ap jere. Ou konprann sa m di w lan? Se yon jèn timoun ou ye, fò w pran Wi baz, depi moun nan gen fwaye baz, bonswa ou fini. Men m pa dakò moun nan. Pou la di patnè a bay fawouch. E, tande. Alò, mwen. Sa gen dwa pral fè anpil. Men misye pa ka, sa nou di a la, zen pral fèt man, bwè rad pral ba koumen. Non, e, alò son bagay ki trè senp. Pou mwen menm son bagay trè senp. Rezon ki fè m di l trè senp, e kòm misye di se mwen ki te fè Yòdine vini nan staff la vrèman, m pa gen pwoblèm tankou nèg la gen bezwen m tou pou n pale. Alò, e m pran yon egzanp sou kouzen m, kouzen m di w gen kèk bagay moun nan di, ou pa tankou jije sou li, ou chèche konnen byen, paske si w di se ti linèt oubyen m pral bezwen konnen èske se Olmi k ap fawouche Ashley, e kòm e Olmi tou l ap disponib, e si se Olmi misye di m k ap fawouche l, e fò Olmi ka bay nan ki pretèks e l ap fawouche l, èske se ti linèt ki fè l santi ke pandan Yòdine nan staff la ansanm avè l, li manyen l jan vle, jan l vle, epi l vin di Olmi sa, epi Olmi menm li menm li chwazi fawouche e Ashley pou n ka konprann bagay la plis. Paske mwen, m wè se yon bagay ki, mwen m pa ka konprann bagay sa. Paske si l fè di, eskize, si l fè di se yon bagay se sou konsyans nou wi. Paske se nan staff la li ye. Li pase konsa men m pa ko janm wè kote konpè m ap fè. Mwen poko janm wè sa. Mwen pa janm wè. Mwen bay grèf la mwen tande ti linèt ap di. Sèl lè w bay grèf la li cho. Mwen poko janm wè sa. Devan la. Kòm ou pa konn kòman moun nan bal fawouch lan e sak pwoblèm nan. Nou deja gen pwoblèm fanm. Kounya la sa pral vin pi grav menm ke di m ta vle fè yon balanse sa pral mete l deyò plis Non, li vin poze yon pwoblèm vrèman. Men afè bay misye deja bay tout don lan presyon. Presyon. Li pa kache non vre. Mwen di l tankou èske pa yon pik tou. Kòman pik la? On prank ki Yòdine ap ba nou la. Kòman prank la? Kòman prank la? Bon, moun nan voye mesaj ba moun nan. Non, m mesaj la pase. Lè Benjamin ap fè prank yo, kwè pou l pran mesaj la tout bon. Non monchè, gen prank lan, gen prank lan. Menm lè l gen yon prank. Men m pa Li pa prank non paske m mèt pale di paske m wè kote nèg la voye foto kote la kriye. Pil ti toto kriye. Men mwen pa ka konprann non. Nou pa ka di l prank mesye. Non, paske mwen pa ka konprann sa k pase a. Koute l oubyen li kwè l ba ou. Hein Didi? Mesye a pa fè pati staff nou ansanm avè l non konn sa m di w lan. Petèt. Hein li voye. An li voye ti toto kriye a. Mwen fo pakèt ti kou pakèt ti tout mezanmi Didi dakò pou kriye la kriye vre. Tande. Bon mezanmi ann plis baze tankou petèt. Benito men map di staff la eskize nou pa nou pa tou al kot misye depi kounya paske moun pa. renmen moun site non m nan tenten menn. Si m pa fè yon bagay moun nan rele m kareman misye rele m di. Ou ka di kèk mo la bouch ou vre monchè. Ann tou ann ale menn. Non, men kounya. M pa eskize non. Kounya, ban m di w. N ap tou ann ale kot misye pou m paske non m pa konn site non tenten. Non, ban m di w yon bagay. Baz mwen depi se bagay se mwen menm tou m tou kanpe nan afè bagay pou nan bagay sa baz. Non, men kounya se. E timoun ou ye baz, pa sipoze ap foure bouch ou nan bagay. Non baz, ann ale baz, paske kote, ok madmwazèl, èske m janm, èske janm kanpe devan mari w m ap manyen w? Oh, sa m konnen. Epi li menm li di konsa ou tande ti linèt ti linèt ap di. Non baz. Men kiyès ki di nou pa ka tout an ti kiyès ki di depi nou nan yo nap toujou nan zen kiyès ki di. Baz nou prale ann Ti linèt tap fè blag m tande yo depi l manyen m sanm dous. Men ti linèt tou fòm di w ou konnen moun nan e pa moun ou ye ou pa gen mile dwa men ke w tap jwe avèl pou di sanm dous. Talè konbyen fwa konbyen fwa ou manyen w devan mari w konbyen fwa m manyen w lè w vin nan lè w vin nan yon aktivite nan staff la la. Ebyen e blag nan yo tal fè wi. Non baz, ann ale ti Anben Chen rive kay misye a pou konn sa misye. M pral kay misye a kounya. M ap eskize, m ap eskize staff la epi m pral kot misye apre sa m ap. Non men bagay derespektan nèg ap fè monchè ou pa nan ou pa konn mwen madanm nèg la nèg ap di w pou mwen madanm li baz. Konbyen fwa m konn jwe avèk madanm misye a. Misye derespektan baz. Baz. E pa fè ti linèt, e pa bon prank ou prank ti linèt. M pa kwè, m pa kwè yo di sa. M pa kwè sa yon prank yo di ka fè. Non, chè. On prank li toujou vin di bagay la. On prank kot kamera. On prank gade, gade, gade. Oh, men oh ha! Gade misye a kamera. Lanmèd oh! Ah, mwen pa nan bagay sa ankò. Mwen pa nan bagay sa ankò. Men nan bouda w. Mwen pa nan bagay sa ankò. Waw, wè. Bon, men se perik la. M gentan fache, m panse bagay serye. Oh! Non baz, non gen de bagay men ke, non men ke prank, kote kote mesaj la soti? Kote mesaj la soti? M planifye avèk mari w. Non men gen de bagay men e pa prank, sa pa prank yo ye. Gen sa pa prank yo ye baz. Gen de bagay mwen m pa pran nan men moun ba m ba moun fè nenpòt bagay baz. Sa pa prank baz. Ok, Ti Linèt kounya sa w pral di fanatik yo kounya? Wè di, apre sa pa fè m bagay sa. Ah, pa la fanatik yo, pa la fanatik yo, pa la fanatik yo. Pa fè m bagay sa. Pa la fanatik yo. Men ok, m ap di tout fanatik yo e pa bliye abone avèk chanèl Romane Production an, anpil respè. Wè Oldine prank mwen jodi a? Pa pale, m ap prepare sa pou li. M ap prank li. Sa fè! Pa pale! On foto, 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 foto. Ala nèg yo fè foto baz. Kanpe pou fè foto baz. Epi kouman li fè foto, lè l fè foto.